Bonswa tout moun, mwen se Fabienne Divina. Byenveni sou Radyo Televizyonè. Se toujou yon plezi pou n antre lakay ou pou nou enfòme w de tout sa k ap fè aktyalite. Nou di w mèsi pou ou menm ki deja abòne, ou menm ki poko abòne nou ankouraje w abòne ak chèn nou pou w pa rate okenn nouvèl enpòtan. Ban nou yon like si w renmen videyo sa, fè kòmantè pou w di nou sa w panse e pataje videyo a pou nou silvouplè. Mèsi. Dènyèman, anpil moun ap pale sou relasyon ant ansyen prezidan Donald Trump ak prezidan Larisi a Vladimir Putin, espesyalman sou yon evenman ki te rive pandan pandemi Covid 19 la. Plizyè machin tès Covid ki te ra te voye an sekrè bay Prezidan Putin nan Larisi pou itilizasyon pèsonèl li. Dapre Bob Woodward, yon liv ki pral byento pibliye ki rele War, Woodward ekri ke Prezidan Putin te di ansyen Prezidan Trump pou l kenbe sa an sekrè epi li te di l, Mwen pa vle ou di pèsonn paske moun yo pral fache ak ou, pa ak mwen. Vis Prezidan Kamala Harris te pwofite nouvo revelasyon Woodward yo pandan li t ap pale sou sa nan yon entèvyou ak Howard Stern. Everybody was scrambling to get these kits, the tests, the COVID test kits. You couldn't get them. Couldn't get them. Right. Couldn't get them anywhere. Right. And this guy who is president of the United States is sending them to Russia, to a murderous dictator for his personal use? This person who wants to be president again, who secretly is helping out an adversary when the American people are dying by the hundreds every day and in need of relief. So, Vis Prezidan Kamala Harris te di, tout moun t ap fè efò pou jwenn tès sa yo, tès COVID yo, ou pa t ka jwenn yo. Ou pa t ka jwenn yo ditou nan Etazini. E ansyen Prezidan Donald Trump te voye yo an sekrè, te voye an sekrè plizyè machin tès COVID 19 ki te ra bay Prezidan Vladimir Putin pou itilizasyon l pèsonèlman. Tout kote moun pa t ka jwenn tès COVID yo. Men mesye sa a ki te prezidan Etazini ap voye yo bay Larisi, bay yon diktaktè asasen pou itilizasyon pèsonèl li. Mesye sa a ki vle vin prezidan ankò ap ede an sekrè yon advèsè pandan pèp ameriken an ap mouri chak jou pa santèn epi ki bezwen sekou. Ann tande ansyen prezidan Donald Trump ki souvan ap fè lwanj sou relasyon. Along very well with Putin. I spoke to him a lot. Then they say how nice I was to Russia. No, I wasn't nice, but we got along. We had a good relationship, which is a good thing, not a bad thing. Deklarasyon li te fè, Mwen te byen antann ak Prezidan Putin, mwen te pale ak li anpil. Lè sa a, yo te di kouman mwen fè sèvi byen ak Larisi konsa. Non, mwen pa sèvi byen ak Larisi, men tou nou tou de antann nou. Nou te gen yon bon relasyon, sa se yon bon bagay, se pa yon move bagay. Sa se deklarasyon sa nou sot tande ansyen prezidan an te fè. So, Woodward rapòte tou ke ansyen prezidan Donald Trump te fè plizyè apèl telefòn ak Prezidan Putin depi li te kite Mezon Blan. Jonathan Cohen te pale ak ansyen prezidan Donald Trump, li te demanti tout tout akizasyon sa yo. Li te di non, se fo. E Jonathan Cohen te mande l tou sou machin tès COVID yo, li demanti sa tou. Woodward se yonn nan jounalis ki pi respekte nan epòk sa a. E jan nou konnen l an, ansyen prezidan Donald Trump souvan fè lwanj Prezidan Vladimir Putin epi li vante tèt li sou relasyon li te genyen ak diktaktè ris la. You an admirer of the Russian? I think he's done really a great job of outsmarting our country. He's running his country, and at least he's a leader, you know, unlike what we have in this country. No, but again, he kills journalists that don't agree with him. Well, I think our country does plenty of killing also, Joe. So, you know. Russia is like, I mean, they're really hot stuff. I think I'd get along very well with Vladimir Putin. Putin even sent me a present, beautiful present with a beautiful note. We just left Moscow. He could not have been nicer. He was so nice and so everything. But you have to give him credit. Jan nou te kapab wè sa nan videyo a, pandemi covid la t ap gaye epi gouvènman an pa t ka pwodui ase tès pou pèp ameriken an, ansyen prezidan Donald Trump te voye an sekrè machin tès sa yo. Nan moman sa, Etazini te menm ap fè fas ak yon mank resous tès e anpil ameriken te gen difikilte pou jwenn tès. Liv la di ke ansyen prezidan an te fè sa san l pa t fè l an piblik. Sa ki fè anpil moun poze kesyon sou relasyon li ak Prezidan Putin ak sou desizyon li pandan kriz la. Sa ki vin pi grav, se lè Kremlin, ki se gouvènman Larisi a, konfime ke yo te resevwa kèk èd Covid 19 nan men Etazini, men yo refize tout apèl sekrè yo ki te fèt ant ansyen Prezidan Donald Trump ak Prezidan Putin sou kesyon machin sa yo. Nan lòt bò a, ekip ansyen Prezidan Trump lan atake Jounalis Woodward epi rele istwa sa yo fo nouvèl, pandan yo rejekte akizasyon yo kòm yon taktik politik. Reklamasyon Woodward fè a senp, men li gen anpil enpòtans nan kòmansman 2020 an, lè pandemik lan te frape, anpil peyi te pran pa sipriz. Tès yo te esansyèl pou kontwole jan viris la t ap gaye. Men ekipman pou fè tès sa yo te manke sou yon nivo mondyal. Nan kontèks sa a, pou ansyen prezidan Trump te voye machin yo, machin pou teste bay Larisi san l pa fè li an piblik, fè anpil moun poze kesyon sou priyorite li ak rezon ki dèyè aksyon li yo. Sa se pa premye fwa relasyon ansyen prezidan Trump ak prezidan Putin ap fè gwo deba. Depi ansyen prezidan Trump te monte sou pouvwa an 2016, gen anpil kesyon k ap poze sou apwòch li ak prezidan Putin, espesyalman akoz akizasyon ki di Larisi te entefere nan eleksyon ameriken an 2016. Fason ansyen prezidan Trump fè lwanj an piblik pou prezidan Putin, kritike lidè ris la agrave sitiyasyon an. Akizasyon sa a fè moun panse ansyen prezidan Trump te twò zanmi ak prezidan Putin, petèt menm nan defavè enterè ameriken yo. Nan yon lòt bò, ekip ansyen prezidan Trump lan atake kredibilite Woodward, yo di ke deklarasyon ki nan liv la fabrike oswa egzajere. Yo di ke se yon lòt tantativ pou atake ansyen prezidan an avèk akizasyon san fondman sa yo. Moun ki sipòte ansyen prezidan yo souvan di ke medya yo ak kèk jounalis gen yon prejije kont li, se sa ki fè moun gen dout sou validite istwa sa a. Relasyon Etazini ak Lasiri pandan Prezidan Trump, pandan ansyen Prezidan Trump, pou nou ka byen konprann pwa akizasyon sa a, li enpòtan pou nou gade kontèks relasyon Etazini ak Lasiri pandan Prezidan Trump lan. Depi nan kòmansman, apwòch ansyen Prezidan Trump lan ak Lasiri te diferan. Pandan lòt administrasyon, kit se demokrat, kit se repibliken, te pran yon pozisyon fèm kont agresyon ris, espesyalman apre Krim an 2014 la. Pa egzanp, ansyen Prezidan Trump te pran tan anvan li enpoze sanksyon kont Larisi, li te poze kesyon sou rapò entelijans ameriken ki konfime enteferans Larisi nan eleksyon 2016 la, epi li te repete kijan li admire lidèchip Putin, Prezidan Putin, piblikman. Kritik yo te wè sa tankou ansyen Prezidan Trump mete enterè pèsonèl oswa dezi pou yon relasyon ak Lasiri pi wo pase sekirite nasyonal Etazini. So, voye machin pou teste Covid 19 bay Larisi pandan yon moman kote tès yo te manke lakay li fè pati de akizasyon sa a. Kritik yo di ke ansyen prezidan an te plis enterese nan kenbe bon relasyon ak Prezidan Putin pase li te enterese nan rezoud bezwen ijans pèp ameriken an. Nou kapab di ke. E sa fè moun poze plis kesyon sou priyorite ansyen prezidan an ak motivasyon dèyè desizyon politik etranje li yo. Youn nan kesyon ki pi enpòtan nan istwa sa a se kesyon èske li te bon pou ansyen prezidan an te voye resous medikal esansyèl bay Larisi lè Ameriken te nan yon bezwen ijan pou menm resous sa yo. Nan premye mwa pandemi an, Etazini te gen gwo mank nan tès Covid 19 ak respiratè. Moun yo te oblije fè moun kanpe nan gran liy pou yo teste e lopital yo te depase kapasite yo. Si ansyen prezidan an te voye machin a pou a teste Covid 19 la bay Larisi, li fasil pou konprann poukisa anpil moun ta fache. Premye reskonsablite yon prezidan se pwoteje enterè pèp li a. epi pandan yon kriz sante piblik, sa vle di asire ke gen ase resous pou satisfè demann popilasyon an anvan ou ede lòt peyi. Nan yon lòt bò, moun ki sipòte ansyen prezidan yo te ka di ke ede lòt nasyon pandan yon pandemi mondyal se yon aksyon ki fè sans. Covid 19 pa t sèlman yon pwoblèm pou Ameriken, li te yon kriz mondyal ki te mande yon koperasyon entènasyonal. Soti nan pèspètiv sa a, voye machin pou teste bay Larisi a te ka fè wè kòm yon kontribisyon nan batay mondyal kont viris la. Se te tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Mwen se Fabienne Divina. Mèsi dèske w te ba nou tout atansyon w. Pataje videyo sa pou nou, ba nou yon like e fè kòmantè pou di nou sa w panse. Mèsi, bòn jounen, a la.